Fanatik Achte Pwodwi yo, sa k ap fèt? Pou le moman kote m ap pale avè nou an, bagay yo vrèman konplike. Nou gen Jimmy Danger ki frape Guy Wewe aprè entèvyou Guy Wewe te fin fè kote l te voye pou nèg yo ale lekòl. E bò kote pa Blaze One li menm, nou gen Blaze One ki ta pral fè on live kote misye ta pral di anpil koze. Sansibilize pèp la, mande pou l pran lari san ke se pa opozisyon ki mete l deyò. E nan menm live sa, misye ta pral frape anpil moun. E li ta pral fè yon deklarasyon kote li t ap di l pa gen papa nan rap kreyòl. Anpil moun ta pral endekse deklarasyon sa e di se a Fantom misye ap pale. Gen Fantom bò kote pa li li menm ki ta pral di yon fanatik anpil pawòl dezagreman apre fanatik la te fin di Fantom gen sida. Anben n ap di w ret gad videyo an jiska lafen pou w kapab dekouvri kisa Fantom te di ak fanatik sa. Alò, se tout aktyalite sa nou pote pou ou nan videyo jodi an. M ap di w vin swiv videyo ansanm avè m on fason pou w kapab fè analiz pa w e di sa w panse de videyo sa yo. Move mwen dread la. 8 2 bon lè m lage djoubi a la. Lè m lage djoubi a la, sa k vin jwenn mwen cheri. M pral flite sa m jwenn la. Kote l kore l kore la. M pral flite sa m jwenn la, e kote m kore la m kore l. M pral flite sa m jwenn nan mouda yo la. Kote jan lage la l lage. E la rapid la m lage la, e pa gen kanpe, e dosye k ap fè bri la, dosye k ap fè se dosye Guy Wewe k ap pale anpil, e k ap fè bri. E dosye Guy Wewe a, men m pa nan klan djaz, m pa nan sousou djaz, m pa nan sousou Ale Larivyè, m pa nan sousou Richie, men m pa ka kite Guy Wewe kale kò l konsa sou moun. E dosye Guy Wewe a, Guy Wewe twò alèz nan peyi sa, m pa ka kite Guy Wewe ap kale kò l konsa, ap pran pòz li se sèl li k t al lekòl. M pa ka kite vye Guy Wewe moun sal konsa, tou grangou, figi l chaje grès. M pa ka kite Guy Wewe konsa nan figi moun la, pou y ap gade vye Guy Wewe konsa pran pòz li, e sèl li k t al lekòl, m pa ka konprann Guy Wewe. Ou vin nan peyi la, studio ladan l la e pa kòb ou, kote w te gen kòb Ayiti pou w te ka fè studio sa? Pandan w ap joure nèg sòt la la, e nèg sòt ki ba w studio sa? Pandan w ap joure moun sòt, e nèg sòt ki ba Guy Wewe studio sa la? E nèg Pòdepè ki ba Guy Wewe, nèg sòt. E pa studio Guy Wewe li ye, e nèg sòt ki ba Guy Wewe studio sa? Pandan w ap joure moun sòt la la, se nèg sòt k ap fè w viv. Ki sa w t aprann an Ayiti? Ki sa w t aprann an Ayiti? A vin ouvè djòl ou, ou tou sal. Figi w chaje grès ladan l, hein? Prije figi Guy, prije figi Guy Wewe la, w ap vin nenpòt 3 galon lwil ladan l. E w gen foli sou moun ap pran pòz ou. Ap pran pòz ou, ou son afè, ki sa w ye? Nou gen pwoblèm kòmsi se sèl nou k pou te medya. Nou gon pwoblèm kòmsi se sèl nou k pou gen mikwo nan djòl nou pou n kraze djaz nou vle, nou vann djaz nou vle, nou fè sa nou vle. Kòmsi depi yo pale de Klass, mwen tout plim sou do nou leve. Depi yo pale de Richie, tout plim sou do w leve. Mwen di w konn fè masisi a Richie. Si Richie e fanm ou li ye ti masisi, ou nan de wè de Richie, tout plim sou do w leve. Sa k Richie a? Kisa k ba li larivyè a? Èske biznis se pou nèg yo li ye? Èske Nemou Jean Baptiste e te papa nèg sa yo? Papa Richie, papa e papa li larivyè. Depi yo pale nèg sa yo, m wè nou tout bann sòlda, bann ti grangou, nou fache n ap joure. Kot sak gen la pou tout bagay sa vin pran pòz ou wi oh se sèl ou tal lekòl epi ou tal lekòl wi djòl ou pa bon la ou gen foli pale anglè wap di Ogis 21 ou tèlman gen foli sou moun wap di Ogis 21 chyen sal nan foli frekan figi grès ou a ou gen foli frekan Ogis 21 ap pran pòz ou ou fò konsa kòmsi ou se entèlektyèl kòmsi kòmsi ou paka di sa tou Ogis 21 wap di chyen sal foli sou moun on biznis tou nou krazel tou nap boule mas lan mande Bondye m pa di tout sam posede fòm ta mouri. Gen bagay pou pase isi la. E toutan m la isi a la, gen malpwòpte k pap pase nan biznis la la. Afè bay bann ti sousou, n ap fè klan, nou gen klan djaz nou pou nou kraze, nou gen klan djaz pou nou voye moute. E m garanti nou cho sa la mwen menm, Oriens cho, fò m mouri jodi a la pou n ap fè malpwòpte sa nan figi moun. Nou gen djaz pou nou kraze, nou gen djaz pou nou voye moute. Nou desann bla djòl nou, nou atake moun nou vle. Nan pa nou fè, nou fè sa nou vle, nou ransa moun jan nou vle, nou kraze djaz moun jan nou vle, nou gen moun pou nou voye moute. Yon vye figi lwil ou ye, figi w chaje lwil ladann, hein, prije figi w ap vin nenpòt 5 galon lwil nan figi Guy Wewe. Foli sou moun sa menm, mwen m nan moun dò mwen menm. M pap achte pwose pou Dadou non mwen menm, m di w sa papa. M pap achte pwose pou moun non isi mwen menm. Mwen m nan gè avè w konn sa deja. Mwen m nan bif avè w deja, ou konn sa deja mwen menm. Mwen m nan gè avè w, m pap achte pwose pou moun. M pa achte pwose pou moun isi mwen menm. Mwen m nan gè avè w isi a la. M ap plen moun dò kòm ti vagabon, kòm ti vòlè, ti masisi. Foli sou moun. An pa wè entèlektyèl ou la, vin pa wè pale kaka. Kisa w ki, bon aprè radyo w ka fè, kisa w ka travay, kote w ka travay isi? Ke boul chen ou ta pran an Ayiti a la? E a 5 wal lave isi? E 10 fwa chen ou fè isi a la? La m lage wi la. M lage m kote m pral ateri la, e Jimmy Danger dan blan, zye gri. Si m bòne. Man kote m pral kore la, man kote m pral tonbe la, Jimmy Danger dan blan, zye gri. Si m bòne. Man kote m pral tonbe la? Man kote m pral tonbe la? La m lage nan mouda nou la, biznis la nou pran kòm e byen manman nou, e byen papa nou, nou gon vye cho tèt anba, mache ranse a moun, nou pale moun mal jan nou vle, nou fè sa nou vle ladann, epi lè yo pran nou la, yo maltrete nou, yo depatcha nou, epi nou fache. N ap voye moun la vin pran pòz ou, al pran pòz al lekòl. Kilè ou t al lekòl? Kisa lekòl regle pou ou? Ou t al lekòl, kisa lekòl regle pou ou? Ou t al lekòl, kisa lekòl fè pou ou la? Ou son ti grangou, ti visye, ti vakabon k ap mete rès Panama sou ou, ou gen sant, e konn sa m di w, ou santi Panama? Ki kòmsi ki sa k janm gen sou ou, al pran la kòmsi ap pale de lekòl, kòmsi e sèl ou k t al lekòl. A kòmsi ap pale de lekòl. Malpwòpte w te aprann an Ayiti a la, vin travay avèl bò isi a la, m wè si w kapab. Malpwòpte w te aprann an Ayiti a la, vin travay avèl bò isi a, kite vye malpwòpte radyo a la, al travay sa w te aprann an Ayiti a. M wè si w kapab bò isi a la. Mwen m tande anglè menm chyen sal foli sou moun, ou gen foli pale anglè, wap di Ogis 21, epi kounye a wap rele moun nèg sòt. E kounye a vyè ou menm tou wi kap rele moun nèg sòt. Pandan wap rele kòmsi wap di Ogis 21 wi, kounye a wap di moun nèg sòt, chyen sal, foli sou moun, abitan. Ti vakabon figi lwil, epi ou gen foli sou moun. Mwen te konn fini mwen cheri. Gen yon m pral flite tout fouk ou la men. M pral flite tout anba grenn ou la kòm ti abitan foli sou moun. Ti chyen sal foli sou moun. Ann pran pòz ou. Kiyès ou ye ki sòt? E ke mande Bondye m pèdi tout sa m posede, Miami m pa ye. Si m te Miami m ta bat ou. E pa djòlè m ap fè m di wi. Te m tounen boule m ansanm. Si m te Miami m ta bat ou kòm ti vakabon, ti vòlè. E ou pa gen papye isi. Ok? Ou limite nan peyi a. Ou pa gen papye isi. Ou limite. Gen bagay ou pa ka fè nan peyi sa la. Ok? Ou son ti vakabon w ap pran pòz ou kòm si te miko la, w ap gonfle gòj ou. Ou pa anyen. Ou pa yon merd isi. Ou pa gen papye. Ou limite. Gen bagay ou pa ka fè isi. E m ka fè w mawon e m ka fè w depòte w. E depi w ap ouvè kò w isi la, m ka rele m fè w depòte w isi. M di w ap travay anba tab isi a la, epi m fè w depòte w isi. Yon ti vakabon pran pòz ou la, panse w ka moute sou moun, w ap fè masisi a Richie, w ap pran lan avèk Richie djòl woz, ou panse se yon afè w ye, w ap fè ti sousou Klans, ou panse se yon afè w ye. E depi w ap ouvè kò w isi a, m ap rele m fè depòte w isi. Se kòm ti vakabon ti vòlè. M trè serye la, m p ap jwe. Depi Guy Wewe pa poze l isi a la, m ap fè yon kout fil la m fè depòte misye. Al manje fatra an Ayiti. N ap big up tout nèg Brezil yo, nèg Ajantin yo, ouvè kò nou gade kò nou, nèg Chili m yo, ouvè kò nou gade. Depi Guy Wewe pa poze l isi a la, m ap annik fè yon grenn kout fil la, m fè depòte malpwòpte a. Al manje fatra an Ayiti. Ou pa gen papye non peyi w ap ouvè kò w konsa. Pa melanje Blezon a moun, Blezon ap fè revolisyon l pou kò l. Blezon pou tèt li, s on god, on papa li. Ayiti m pa ka pitit. Ah pitit. Pa gen pwoblèm a moun non men pa mete nou a moun, nou pou kò nou. Un homme à part parmi la foule, pa mete m a moun. Wi pran lari avè yo dan. Detanzantan n ap bouke detanzantan imajine w. E tankou peyi a pa t gen anyen. E tankou tout bagay t ap byen mache. E tankou pa t gen ensekirite. On ti manifestasyon ap fèt pou ensekirite konbyen moun w ap wè? 15 moun, 20 moun, 30 moun. Pandansetan, e pa depite y ap kidnape, e pa senatè y ap kidnape, kiyès y ap kidnape? Pèp. Nou ap kanpe pou nou fè l. Nou menm ki pou fè l mezanmi. M pale avè nou twòp, m pale avè nou twòp. Lè m pa pale nan mizik, m pale pèsonèlman. San bit, m fè l an akapela, m fè l nan diskou, m fè l tout kote, m bouke. Ou fou? Pitit papa, ki papa? Ki papa? Pap tankou papa nan rap kreyòl? Pa pitit ankenn papa. E tèt mwen, e tèt ou pou konnen kiyès ou ye. M ap soufri, m nan yon peyi, m p ap janm kanpe pou m di m vin sipòte entèl. Paske si sa k ap fèt la se pou peyi l ap fèt, m pa ka vin sipòte ni X, m pa ka vin sipòte Y. Papa. Anpil wè gen foli revòlte e mwen menm y ap swiv paske m di yo fò revòlte ou sipoze revòlte ou fè twòp ou fè twòp vin kounye a la vin kanpe nan kan pèp la pou ede pèp la revòlte ou fou. Jan m di nou a lang la ki pou administre manifestasyon kòm pèp. E sa k fè w p ap janm ka soti nan grangou, nou p ap janm ka gen wout, nou p ap janm ka gen lekòl. Paske pou nou revòlte, se yon moun ki pou fè nou revòlte. Nou pa konsyan, nou pa konsyan ke nou grangou, nou pa konsyan ke nou pa gen lopital, nou pa konsyan ke nou pa gen anyen. Depi lè m timoun m ap leve. Menm fakilte de dwa a m te konnen an, menm jan, medsin nan, li rete menm jan. Sa kòb yo regle? Sa kòb yo regle mesye dam? Oh! Nèg yo souse yo souse yo souse yo souse. Peyi a sal sanwont. Y ap touye jèn. Men yo pa rann kont jounen jodi a se yo menm ki koz jenès lan vin konsa. Nou p ap janm ka rann kont. Ou konn sa k fè nou p ap janm ka rann kont sa paske ou gon ekip politisyen, ou gon ekip lidè politik. Ou pa janm tande yon fwa kote ou te tande pa madanm yo te kidnape madanm yo, yo te leve pitit yo. L ap toujou konsa. Ou pa janm tande kote yo te pran yon frè yo, yon pwòch yo. Kot bon, kot vrè pitit Desalin yo? Kote nou? Vrè toutotan se yon lidè ki pou administre revandikasyon nou, ki pou fè nou pran lari, nou fèk kare nan sa nou ye a toujou. Nou fèk kare. Se nou menm ki pou kanpe. Paske nou gen twòp bagay kont nou. Gen twòp bagay ki kanpe kont Ayiti. Ayiti kanpe kont Ayiti. M vle pale de menm pitit li yo, politisyen yo, ki soti ba epi jounen jodi k ap pran lajan pèp la, soufrans pèp la, on pèp ap rete nan faktori, epi se menm lajan l lan k ap gaspiye lan ona, y ap gagote l, yo fè tout sa yo vle avè l. Ou konprann? Apre sa, menm yo menm ankò, menm yo menm ankò ki pral achte Dinito pou yon 1000 goud, yon 2000 goud, bon. Kit ou te vle achte l, kit ou pa t vle achte Dinito ou pa, y ap toujou ka achte l. Y ap toujou pran l. Menm lè w pa vann Dinito, y ap pran l pase gen de bagay depi w te gentan rantre ladan l, depi w te gentan admèt ou fè l, ou te tou vote otomatikman. Sa fè m mal anpil menn pou m wè e konsa menn. M ap raple m, gen yon ekriven, m raple m yon ekriven ameriken, misye rele Larochefoucauld. Yon ekriven ameriken, Larochefoucauld, misye te di, Haïti doit être isolée. Aprè endepandans, misye di Haïti doit être isolée. Haïti est considéré comme la lettre, une maladie, une grande maladie à éviter, yon pawòl konsa. Sa vle di yon ekriven ameriken te gentan di w Ayiti li sipoze izole. Aprè endepandans nou sipoze izole. Moun pa t sipoze moun nan peyi Dayiti. Ou konprann? Ayiti konsidere kòm la lèp. Lèp la se yon vye maladi, yon maladi enkirab. Yo konsidere Ayiti kòm yon maladi enkirab, yon lèp, yon peyi pou yo evite. Nou pa konprann anyen. Nou pa konprann anyen lan anyen. Oh frè m, Kevin, Telor, dat m ap sansibilize pèp sa a, ou ka konte sou tèt ou konbyen fwa m ap sansibilize pèp sa a. Toutotan se yon lidè k ap mete nou nan lari, k ap di nou diri a vann twò chè, k ap di nou mayi a, k ap di nou gaz la, k ap di nou dlo a, k ap di nou sik la, k ap di nou lèt la, k ap di nou sitwon an. Toutotan se yon lidè k ap koz nou pran lari, nou fèk kare, nou poko konn sa k rele le goût du bien. Nou poko konnen. Nou pa konnen, nou poko konn kòman pou nou viv, kòman pou nou fè. E lari a, e kanpe pou n kanpe. E kanpe pou n kanpe pou n pran lari a wi. Jounen jodi, 70 pousan jèn ki te dèyè barikad yo, ou pa wè yo menm ki kanpe nan va, e yo ka gwo zam nan men yo, men avni an. Paske lè w te chwazi kanpe dèyè barikad ou a, se pa ou menm avèk konsyans ou ki te chwazi kanpe dèyè barikad ou. Se Nenel Cassy, se André Michel. Ou konprann? Se yon radotè ki te rantre nan radyo. Pandansetan ou pa konnen si se byen pa l l ap fè. E sa k fè sa ye? E nou menm ki pou kanpe, e pa moun, e pa yon lidè. Paske nèg la li menm, lè se li menm ki administre w pou kanpe nan lari, se byen l fè. Kit manifestasyon reyisi ou pa, e kòb li fè. Ou menm ou stil toujou nan sa w ye a, jounen jodi gade yo, tout ap byen viv. Nou pap konprann mwen. Ayisyen, moun ki pale pou yo, yo pa renmen l. Moun ki pale pou yo, yo pa renmen l. Moun ki pap pale pou yo, k ap krache nan figi yo, se yo y ap renmen. Se sa k fè edikasyon e gwo pwoblèm. Yon pèp ki pa edike, li pap janm konprann lè yon moun ap batay pou li e lè yon moun kont li. Ou pa tande sa m di w, m di w La Rochefoucauld, yon ekriven ameriken ki te di Ayiti doit être isolée e yo konsidere l kòm yon lèp, yon maladi enkirab, yon peyi, yon zòn pou.